Atis Wanito fè yon pòs sou Facebook, li mete tout moun sou dout. Li boulvèse Facebook la, anpil kòmantè tonbe, sa w tande a, anpil pawòl ap repete avèk yon senp pòs atis Wanito fè touswit aprè li te fin fè sòti videyo mizik li an ansanm avèk Fednaelle François. Tout moun konnen mizik sa, tit lan se Kisa m te fè w ki mal? Ebyen, aprè videyo mizik sa fin sòti, atis la fè yon pòs avèk 2 foto pou pwouve ke li sou kabann lopital. Bonjou bonswa tout moun, pa bliye ou sou kanal Blue Jenny P. Mwen antre lakay ou avèk videyo sa maten an, m ap envite w ou menm ki poko abòne silvouplè fè sa pou nou, e m ap di mèsi avèk chak grenn abòne, e m ap mande w tanpri silvouplè bay videyo sa yon like pou mwen kounya. Aprè, pa bliye lè ou fin gad videyo a pou kapab pataje videyo a pou nou, kite yon kòmantè, di kisa w panse. Jan mwen te di l deja, atis Wanito fè pòs sa konsa. Li fè konprann ke li pè kouto, li pè sizo, men li gen lafwa nan Bondye. Anpil moun ap fè kòmantè, gen bèl kòmantè, gen move kòmantè. Gen moun k ap fè konprann ke se sikonsi atis la al sikonsi, se pa malad li malad. Gen moun k ap di ke se yon pitit li t ap pote. Yo pa t voye l pote pitit. E gen moun tou ki menm arive di se lyon ki frape misye pou videyo mizik li fè ansanm avèk madanm ni an, atestan ke li te pran pòz li ansanm avèk li, e poutan lyon t ap fè jalouzi. Tout sa yo toujou, mwen panse se blag. Men yon sèl bagay, pòs la avèk foto yo ebranle piblik la, yo pa konnen egzakteman kisa atis la genyen. Ebyen kisa m ap di tout moun ki sou dout nan moman yo la menm jan ansanm avèk mwen, m pa ka di kisa atis la genyen, tou senpleman an nou tann konfimasyon atis la ki pral vin pale nou, ki pral vin di nou kisa li genyen, ki rezon k fè li fè pòs sa, ki rezon ki fè li sou kabann lopital, ki rezon fè tout doktè sa yo otou de li menm sou kabann lopital ki koz piblik la an boulvès, y ap mande kisa li genyen touswit aprè videyo a pou li konsa. E menm gen moun ki di genlè se kèk espedisyon yo fè dèyè l pa jalouzi pou mizik la. Nou pa konnen de tout fason, nou te jis pote enfòmasyon sa pou ou, paske nou pa la pou n bay manti sou chanèl la, nou pa la pou n pale sa ki pa verite. Tou senpleman, menm jan w sou dout lan, konsa mwen sou dout tou. Pa bliye, ou sou kanal Blue Jenny P, pa neglije bay videyo sa yon like pou mwen, pataje l, kite yon kòmantè, abòne. Bizou bizou, m panse ke n ap rewè touswit nan yon lòt videyo.